Blantelman pran kou, li oblije vin pridan pi red ke sepan ak dirijan peyi da Iti. Janti povep kreol la dil, yo pa bay chat veye manteg. Ebyen, Bank Sentra Amerike ki se B-C-I-E te anonse a bay Iti yon total de yon milyon dola kom do ak moun ki frape patrembleman de tiyan la. Me kom yon konesen yon ekip animal nou gen nan palman nou yo, Donc, yon ka fè un mes Eh bien, l'argent baisse et pralbaille là. C'est la -E République dominicaine Yo a pour capable gérer pour nous. Quelle honte, quelle hein Mais l'important pour qu'on qui sa fait, Yo prend décision décision. Pour qui ça, il n'y a pas de Pour qui ça, c'est République dominicaine qui choisi. En tout cas, bras expliquait. l'expliquer. chaille saute sous tête, lui tomber sous épaule. Encore une autre fois, jet le men les États-Unis ont an frappé encore. Foot Daniel, le bon détail. Sans oublier, eh bien, bandit en mettez pieds Espérance, tout uni, restez là. Mwen evite ou rale ti chens ba ou chita konfotableman. Fou konzomi e fò pa ou rentre la kay ou se yon prezi. Mwen bral ba ou tout ripotay sa yo. Nan bonti ma amite san retire, san mette. Bonjour, bonsoi tout moun, koumanouye. Ankoyon lot fòm ap di mersi. Mersi paskou fèn konfians pou nou eforme ou. E mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi paskou like. Mersi paskou abone. E mersi paskou pataje video sa fèn plezi. en pile en an pile. Encore une autre fois, si vous faites tomber sous sou channel là, pas hésiter à activer cloche notification pour là pour pas rater aucune vidéo ses amis par Foucault. je Kanté annoncé, mesdames mesdames et messieurs, si on bail l'argent pour développer propre pays ou vous prend l'argent ça ou fait chimé cocher ensemble avec ou voler, c'est pas l'argent aide pour pas ta voler. Et bien Bank Sentra Ameriken, pa se politisyen nou yo, yon mwove souflet ak desisyon sa. Se bagay ki diwi, oui? le wap fure yon douwet ou nan sak papou. Nou kon kon man gren moun yo kon jere sa, bon m'explike nou. De fwa ou gon defo, ou yon yon manje sou tab ki papou mal grevan tout plen. Dok, yon senate, yon depute, pa gen problem lanjen, yon peye le chak mwa. Me fok li fure douwet li nan sak papou li yo. blanc lui même qui tellement qu'on défaut nous, ou bien jean capable papdile grand mounia qui tellement qu'on défaut nous, ça y'a fait. Le y'a Pat Sikounia, y'a obligé mes d'ailleurs. On bien bien, petit Kaïloé, e, oui. Y'a obligé mes de d'ailleurs, ça y'a fait. Y'a fermé fe porte là, et puis y'a clé Cléa, ben y'a un voisinage. Ça veut dire y'a fait voisinage, La plus confiance passé. Y'a fermé porte là. Orè, biè wè, yo fè mè potlè epi yo mè tò dè yon. Koun ya la, lò bezwe ti gout glò pou mwè, lò sal, lò bezwe chanje rad, e bin kisa k pral pase. Orè, di m'atot sil vò, pò ka l'ouvè potlè pou mwè, yo fò ton. Ou mwa mò kipe ton, biti ton. O, oh, o, oh. ton, et ton yo douton. Lè kon sa oblige rete la wap ton. Ou swaf glò gran, goun mwen mwote ka fè manje kite pou ou. Ret la tan, le ou fin regle ko, zey ou ato, lesa yo pral ouvri pou. Le ou alouvri pou, pou pran son bezwen, se tout an prese, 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 mre ou fisman pou malo kipe bitit, prese, prese. Jit ala fe de zot, gade to, etal moun gen defo, yo apjou ou met sou li anko, sou sak pou ou anko. Donk, ebyen eh se sak ap pase dirijan nou yo pa bor, yisit koun ya la, imajin nou, se name vou a, zey ou pral remet ki sa, e milyon dola, ou fran se se. E milyon dola sa ou pral fè, yo pral bay li kay vwazen yon pou l kapab fè salge pou l fè. Pase si yo konen yo al pran l ajan sa, lonje ban nou, ebyen nou pap fè salge pou l fè. Ansama kli ya, nap regle dosye personel nou avèn. Ebyen, jou ki te tret out la, Bank Sentra Amerike, di ket fèm ta joun yon moun pou m bay l ajan pou jere. Epy nan panse panse, Li bezon yon moun pou l fè konfians pou ke la jans sa kapab aljou yon moun ke trembleman de tè la frape pou tout bon. Reflechi, reflechi, ebi eh se Republik Dominikèn ki fin pase nan leswil, li zi, oh, mou ka remet yon kob la. Paske yon mèm omwe, mou ka fè yon ti konfians. Bon, mèdam matmoazèl zè mèsyou, eske yon chanje story sa? E bay ki di sou, mesye, pou yon bay 1 milyon dola kon yon lan sa ou pral fè, e Republik Dominique ken yon pral bay li pou achte bagay pou te ban nou, telman nou koke. Telman nou pa do wot nan peyi ya. Telman nou yon konen nou reme fure do wot nan sak pa pou nou. Mwen mwen akonte nouti histwa sak te pase yo le. La chino matè deside fonte aparey pou yon kapab keme moun kap vole. Si tou nan palman Léon fin fait pareil là au débarquer dans le parlement la, la Chine dans à cli. Dans 15 minutes il a qu'embé dévolé. Il dit ah on va de traverser aux États-Unis pour moi qui est fait ça pour e le fait. Et puis a traverser les États-Unis en avec Dans 12 minutes il a trois volé. Il dit ah minute là descend bon essayer de débarquer dans Caraïbe Caraïbes pour me connaître. Comment étant ou vous au plus checké pour la République dominicaine qui Haïti? Il y a des en République dominicaine et bien dans 5 minutes il prend 10 volets. Il dit ah bon faut coup de pied en Haïti pour moi comment ça et bien mesdames mademoiselles et messieurs les arrivés, à grand étonnement eh bien dans 45 secondes nous volons appareil là. Est-ce qu'on va comprendre ce qui s'est passé Donc, ils ont tellement arrivé à nos niveaux, ils pa n'ont pas fait confiance. Même un million de dollars, ils n'ont pas la gêne nous pour nous gérer. Parce que on est quand même pas fourrés de ouest, nous n'en sac pas pour nous. Eh bien, coopération financière pour aller comme aide-ige en solidarité avec Haïti après tremblement de terre qui touillait 2200 personnes et 12 000 personnes blessés. Mwen an tanke dan tem osi, prezident ekzekitif B.C.I.E., nan mouman difisil sa, pep Haitien ap travese a, nan kampay solidarite sa, ma pote, ed mwen. Li konti nye pou ldi, mwen pase ak don sa, Republik Dominikèn, ap ede Haiti nan kriz sosyal-ekonomik sa, li touvel a kos de pandemian e ki vin pi agrave pa trembleman de ter la. ki kite an pil moun blese, sans abri ak lot kaye ki domaje. Bagay la grav, pot diyab, dirijan a isyen yo, pa pren sent la jans afreze se. Yo visye tuot, non? yo visye vri. Bagay la telman tris. Imagine nou, yo fè tout viyo ap batay kont yon prezident. Jounen jodi a yo yon ap ni cheke lot. Ou panse blant ap pral fè nou konfians. Si son moun ki mette lot la, se vreman manti glak a mouri, Men, ti tig la kap dirije, jounen jodi ya, ki rapon ki genye an tig ak mouton. Koun ya la, sa vle di nou plis reme ti tig la, nap bali tete, nou kebel nap do doli, kemaman? E men, se sa kap pase la, jounen jodi ya. Ou we ki lan mou, en, sekte demokratike popüler la, vin genye pou Ariel Henry. Se pati koze piti. Yo gwen lan mou, en, kap degaje. Kounia la, pou an met Andre Michel ka preche moun, humilite, sagesse, lanmou. Mè se kou al istwa freze se? Mè ki sa nou pren an peyi sa? <laughs> Ay, bagay la di, wikounia la, ou pral pe di je kwa zan diye ou, pou al pren la ajan, pou al pren e milyon dola, la gen an me alou fasa yo. Kè ti kob sa, se Republik Dominikèn bral bay li, pou kodonel pou lachte tit lo, si manger produit primaire médicament pour le porter bay moun yo a ayan même sans l'agence ça li pa prend le bagay ki rasume c'est pour aller l'âge avec bouler nos pays qu'on a pour 1 million de dollars pour y a fait tout dit la trois ça yo pa bay li là yo bay l'autre côté donc l'agence A pral contribuer pour acheter produit agricole ak fumier équipement fumigation pour éliminer tout parasite Bureau BCIE an Republik Dominikèn ap chaje pou l fè suivi koopèrasyon an, e sitisyon sa akite kreye an 1960 an tanke Bra Finance Intégrasyon Développement Région an. Ak bureau yo ki nan tout Amerik Sentral la, C.A.B.I.E. ap soutenit tout peyi ki touche pa yon katastrofe natirel ak sityasyon urjans tan kou, trableman de ter, pandemi, etc. Trableman de ter ap ase ak yon maniti de 7.2 ki frape gran si de peyi da Haiti ki detyui. 52.923 kaye e ki endomaje yon total de 77.006 san konte lot ak infrastrikti. E fè trembleman de tè la, devaste peyi ya, e chak jou bilan vin pilou. E gran sid la, se yon rejon ki genye ape pre 100.000 abitan. Donk, blan lè l fè kalkile sa nan nivou ke nou volè, e gren moun ke l tè kapap fè konfians la, nou tou yel, paske li tap empèche nou volè, ebyen sa l fè li oblige jounyon lot moun pou l baye la ajan pou vin depanse nan peyi da iti, li pa plage la ajan nan men ou am. Donk se pa jone jodi a sa ap repete, mwen son jè gè de desisyon prezident, jò vnen la pran, mwen son jè gè de kontra gè de kek wout la pfe, ebyen sa ki pase, se li mè mò kò kal kan pan peson pou l bay kob, pou l force moun yo travay, pou l kone sa yo ap fe, eske la jan l depanse a, yo fe sa yo ale. ont fait ça ou pour yo fait. Donc, en tout cas, est-ce qu'on paye ta supposé à fonctionner comme ça? Déjà, BCIE connaît si un million de dollars pour virer l'horloge gouvernement dominicain. Hein? Est-ce que lui, Sabinadel, pral voler un million de dollars? Ça pas fait sens, Ça, les pas Mais, en Haïti, ils connaît, nous pas pas de être là, parce que, depuis nous, l'argent tout zizié nous battent. Depuis nous l'argent nous perd bon sens nous. Depuis nous l'argent et bien n'oubliez toute bagaille nous prêt pour nous vendre dignité nous pour nous marcher sur quatre pattes son peuple comme ça nous ne Li connaît n'remain fourre dans sac pas pour nous parce que comme on' cas comprendre puis on baillon pays plus passer 4 milliards de dollars pour faire qui ça pour développer pays et puis journée aujourd'hui à nous pis mal. Nous pi mal, nou, mal frères et sœurs. l'argent débloque à gauche l'argent débloque à droite pour faire qui ça pour aider peuple eh, pour pouvoir sauver pays, pour élever économie. et eh bien jusqu'à présent, nad marine, marché, n'a pas dans le pays. En toi, penser, après fait confiance, longer l'argent liquide, ça va nous encore, ça fait honte. Et eh, c'est l'argent, il y a un grand sénateur dans le parlement qui a campé le bail parce que on est n'a volé longtemps yo konnen nous gran pile corps nou ka fait ça mais yo konnen tout si on ba nous ça quand même nous pa pa foure droite nous la dans ces défauts, nous gen ça loufa nous a même nous pas respecter ça pour nous Eh bien ça sont honte les frères et sœurs ça sont honte pour un président qui marche faire où tout côté a veiller respectiment petit bout de bois t'a tout le bagaille parce qu'elle connaît nous volé nous ne sommes pas honnêtes dans cette affaire. Et même les gens, même les compagnies qui ont fait confiance, remettre le contrat pour faire, eh bien, ça l'État a supposé payer 5 gouttes, ils fait l'État payer 30 gouttes. Mais c'est quoi l'histoire Est-ce que nous es supposons vivre dans un pays comme ça Est-ce que les gens qui ont fait ce genre d'action, ça t'a supposé marcher sous le monde bien à l'aise Nous avons supposé déjà mettre le dépôt. Mais son pays qui bâti sous coquet. N'importe eh pas bon de décision pour elle prendre. Moun qui mange l'argent, l'état mal, l'on pral une décision contre eux, eh et bien rapidement, ils y une persécution politique. Et vous qui bonne l'autre même, qui dans les médias, qui prenait le bail au pour réellement, vous dit, comment ça te Et puis, les gens finissent expliquer, ils disent, ah, c'est comme ça, et eh puis, ils l'avaient. C'est comme si la radio venait passer comme tribunal. Mais c'est quoi l'histoire Est-ce qu'on peut être capable de fonctionner comme ça Ça n'a pas faire sens. Dok, defromatman de eske moun ki senate, moun ki depite yo, yo pape di plasyon. Pas wè yo plus ap fè bagay magistra. Ye, yeah, moun kon ap pose tet moun kesyon, eske yo pape di wòl yo? Se plus wòl pa magistra moun yo ap jwè, epi yo nan parlman. Mè se kwa l'iswa? E nan mè ribesye sa wò ta supposeye. E jounen jò di a freze se, gò gwo remak pou nou fè. Sa ki vin bay senate gang, depite gang yo, bon mè eksplike mè. C'est une équipe qui n'a pas de bonnes personnes, une équipe qui n'a pas dans la vie. C'est une équipe jeune, gêne. Les autres petits, les autres qui manifeste boule et boule et caoutchouc, ils sont l'école. Ils dou tous dans l'université, pas de problème. Mais ils ne gênent pou pour le suivant coup. Ils valisent toujours ces bouteilles qui viennent là-dedans à coup top et reste gaz pour faire qu'ils s'appouliment et caoutchouc pour créer la troublaye sous prétexte de manifester pour changement. Pas de problème. Mais mon ça yo nan manifeste. manifester manifeste. E et puis l'autre semaine n'l pas étonnant pour eux vinn créer un parti politique yo un parti politique là tout yo a fait lobby yo a fait à gauche yo a fait à droite et puis vous yo nan élection yo gen non pas que tête bouchette pareil yo voté. et puis ça entendre rapidement yo vinn faire qui ça yo vinn député yo vinn sénateur qu'il y a au parlement c'est normal pour yo prend pour pour pou laguer parce que yo pas kon... comme ça yo vinn faire dedans c'est garder garder ou tomber dedans est-ce que ne c'est normal l'argent tombe pour y faire mes cocher ensemble parce que y a pas qu'on les corps l'argent ça pas jamais tombé dans mais yo imagine yon pour un groupe jeune à manifester pour yone prend balle tendez bien comprendre bien mes amis pour prennent prend balle dans dos y a fait toute la vie on déder jusqu'à ce qu'elle mouri qu'on y a là ou pro une équipe jeune garçon qui chitan à côté qu'a font jugement pour combien cobe pour 10 000 gouttes. Pour 10 000 goud, y a un règlement, parce que un tel te prend temps, il te dépense temps, l'argent mal dépensé, il zé pété, oh c'est ou qui vole, c'est pas moi qui vole, c'est ou qui ne comprenne, nous te prenons un coble à vrai, te bannons comme sponsor, pour nous acheter un maillot, pour nous aller lentement, mais ça qui passe, nous n'avons pas une explication de coble. Ça qui te voler, quand il change l'envoi, mais c'est moun ça y a demain matin, nous prenons le gène dans le parlement. C'est moun ça qui a demain matin, nous prenons le gène dans le comme on voulait pour payer à avancer. Parce que son équipe jeune qui gâte, là gâtait, prendre, n'allait pas le mettre pour le faire, qui pour pas le diriger. L'autre semaine, il y a, a un cop pour faire des choses dans la localité. Il y a un volet, il a géré pas le Parce que c'est ça qu'il y a habitué. Et l'esprit, il a venu résumer avec mille goudes. En pile, il y a un jour, qui y a un manifeste. Ce n'est pas un cop pour faire des choses. Il y a un mille goudes seulement. Il y a tout le monde est OK. Léon dit aux c'est militants. L'agent a touché c'est mille gouttes par jour. Et joue pas guézin qui pète dans l'arrière. Il n'y a pas besoin de cob. D'accord que situation difficile, faut sortir pou nou pour nous manifester. Mais militants, pas de métier. Donc, nous devons sortir à le manifester avec propre volonté, nous. Je suis mal dans la manifestation parce que dans la situation à je vis là, je estimé que le pas bon, il faut mal manifester, il faut mal forcer l'État pour faire des choses pour nous parce que ça semble nous. Et l'État n'a pas supposé oublier nous parce que c'est pour nous le travail. Mais les fait qui nous chercher l'autre pour nous manifester. Ça n'a sa pas de sens, et se. Donc, l'on est qui, petit jeune, je ne dis pas, je ne m'accepte pas à l'école, tous les jours, on jen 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 a yon boule les caoutchoucs, tous les jours, on a des altercations ensemble avec la police, sous champ de masse, et puis l'autre, c'est maintenant, même société, ça prend, prend, lave, elle mettez des vestes blanches, yo, ves blan yo voit, elle n'a pas le parlement pour faire ça, pour le représenter. C'est normal, chaque jour, avez les veut craser, parce que yo pas qui pa va vont aller s'accouter l'État. C'est normal, ou à veut bouler, parce qu'ils n'ont pas combien ça coûte. C'est... Mwa yo ye yo pa konpridrable. Se normal, lo ba yo degou debou yal fou bagay nan zon pa yo, e mi sa ki pase yo, yo feshi me koshi ak l'ajan, paske yo pa abitue ak l'ajan sa yo. Donk, imediatman yo sote sou li, tout zizye yo bat. Tout zizye yo bat. Donk, e gide moun tou nan sosyete a franchman, moun sa w pati suppose sou moun. Imagine ou goun lot ki fi nou volon masin, tel fou yewi, y fou yon gwo tou lan tere masin nan bat, eh. Yo kebel yo metel nan prison kounya la sa ki passait comme il était déjà inscrit dans élection les al nan élection yo voter li bon kounya pou le quitter prison pour l'entraîner dans pour l'entrer pou parlement normalement mais moni té fin voler machine pour li ça nous dit ensemble avec hein eh, expliquez-moi moni té fin prend ti machine Ça nous dit ensemble avec rien nous pas fait est-ce qu'on pays capable fonctionner comme ça donc blanc vinn rive au moment li vinn à bout ensemble avec nous Lèl gade nou sou ekip jè chèche nou ye, nan batay pou ki sa pou manje. Nou pap fon lit pou pe yivre, kounya la, li oblige ap chèche yon moun de konfians pou l'fè ki sa, pou lage un milyon dola pou kapab pote et bay moun yo ki vitim nan trembleman de tel la nan gran sud pe yia. Tandikè se pa kapab, nou pa kapab. Se pa kapasite, nou pa gemen nou. Mè se konfians yon pa ka fè nou, paske yo konè dòwèt nou longa. na fure do wet nou nan sak pa pou nou. Mè nan matmoazèl zè mèsyè, ebi lòt, eformasyon ki trèz important, yèr map gade ti videyo sa, gade l'bleyen ansam avem. Ti videyo sa, ebyen, se mèsyè soubele yo. Esken sonje, lè konn ge alterkasyon ant del masis ansam avek bele? Souven, responsab do a moun nan peyi da iti, toujou fe kwe, ke moun ki soubele yo, se bon moun, yo pa konn ge zam, Ça nous est nommé, là, c'est pas ZAM. Ça, c'est sache Chico. Nous comprenons, ça, ti c'est ti bonbon et Tizam Jouet. Comme vous connaissez moun nou, mais je suis une équipe Timounoué, là, qui a joué ensemble avec Tizam yo Et pas bandi, c'est Bib qui n'est nommé. Je vous jodi déjà dit, hein, qu'il espérance à l'espérance tête, les labas de des jeunes, les garçons, yo qui a pris le gros ZAM, ça. Donc, souvent, quand on dit c'est l'autre qui monte à attaqué, oui, tout deux bandits, parce que Delma 6 est bandits, immédiatement, que les amis légales, ou sont bandits. Même Jacques Barbecue. Mais, je ne dis à, ça, ou dit tout, l'autre qu'on peut, vous peut expliquer, tout le monde qui soubele c'est innocent, yo y'a. la tort, tu dit on c'est innocent, c'est attaqué, ou vient attaquer, yo y'ou vient massacrer. Mais, je ne dis à, ça, n'a pas gardé dans mais yeux. est-ce que c'est sache chicolier? Est-ce que les jovenels fin mourir, yo tout vient transformer en sache chicolier, ça, y'a pas tout le encore? Non, bom yon ti li miye pou m kopren sa kap pase, paske monsye sa yo souvan pren moun pou makak. Non, eske sa yo se pa zam yo etou? Kom eto donen nou kon fèm kopren, moun sa yo se bon moun yo pa ge, zam ilegal yo pa gen yon nanme yo, se lot ti plak sot kote, le soti si vin atake yo. E, kom eto donen nou kon fèm kopren,

Foun kaci babi! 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 Foun kaci babi!

Why is it Áève Arpo Nil? Yeah Well. When the day comes thereını Tr graders will come and song aquí What's new is what Pre Geb肉 Here? Ab anckèm Agèrik Mè Bayouch We said Why do we have 5 thousand veld g Transformers? Sonye note What? Sonye note We are How and who in ouu Yes Mwen de a brille, mwen de a brille. Donk nou kapap koubran koman pey sa li bati sou koken. Depi yon moun pavle we ou, ebyen la fè tout sal kapab pou l'kapab elimine ou. La fè tout sal kapab pou l'kapab denigre ou, pou l'assasine karakter ou, etc. Jounen jò di a, jò vnen l'pala, ki sak pase? Gen pese ki si ou anko? Non, patre de bagay kon sa pale. Jounen jò di a, jò vnen l'pala, monsye dam sa yo, yo pa bandi anko? Sa nou sot gade ou la akpil zam kap pren plezi. Se nan bel e ou e, wifreze se. Non, sa fè tris pou an e lot la te konn kapè la di, non, tout moun sou belè se bebyo yo konn kebe, se sa chè chikou, pa gebandi nan belè, se lot la ki sot kote le soti vinatake. Jounen jodi ya pou wè e, ti mèsyè sa yo kap dansè, pil zamman chilong yo nan me yo ki sot ditè tou, kounya la, gad koman yo avili yo. Men, o moun tagè tan fon ti kout piye palan sa ma kè di yo pa prezante, kache kon yo. Men, jounen jodi ya, nou rive non en pas kote, tout sa ki te kache nan peyi da iti si. ap devwa le, e sa ki grav, mèdam, mòzèl, zè mèsyè, gen yon deputè ki fon tweet, e nan tweet sa, ki sal di ki se deputè bòse, li fe komprèn diri sa, mwen wèl ap fe kit nan vilaj de Died, diri a fe yon plon gaye, yon manye, Si me dir ya vin senate repiblik, pou l pa pedi dwan nan, sa rele la vemen si yate. Gen moun ki rele l kouri pou kon wal kontre ak sekey. Yon pouri rete yon pouri. Donk, an tou ka, monsi yon a degaje nou paske se nou groto ou nan peyi ya, se nou menm ki fe la loa. Me bagay la gravre pou en fason tabgoumen konti yon moun, fason ou pat vle ou en moun nan koun ya se opozisyon vou dekomposisyon. Aya! histoire même opposition sinistre frère c'est très sinistre parce que ils ont fait vidéo à bataille non la manifestation boule écartée c'est sinistre toi hein ils ont frappé pas tremblement de terre là faut qu'Ariel réalité capable fonge pour le bain donc je ne disais ça paraît ras ça paraît laide pour comment monsieur yo' y n'a a collé à prince il y parlé de l'autre même genre avec mon chef qui était dit, il fait ceci ou il fait cela après ça où elle mène en cour et hier ma une déclaration il redit même bagaille nous pas prendre pays pour nous la guérir. Mais ils C'est pour qu'on qui honnêtes. Mais c'est quoi l'histoire, Frédéric? Les pour les voler vous mettre les ensemble? les pour faire payer vous mal pour mettre les ensemble? Parce que tout les personnes, elles pas de droit à faire Mesdames, mademoiselles et Messieurs, comme nous connaissons la société civile, là, ont commencé à ramasser signature pour jouer protocole. D'accord? Eh bien? pouvoir monsieur Foot pour Foot même qui décision finale En tout cas, restez connectés ensemble avec nous parce que nous connais Foot les même depuis le débarqué, à Foot En tout cas, merci parce qu'on t'a suivi avec attention et merci pour fidélité ou patience. Moi pour aller, m'a quitter nom à papa bon Dieu parce que c'est lui-même celle qui capable protéger ou. Ba la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. We'll N'a croiser dans l'autre vidéo. Au revoir à la prochaine.